m vin montre w yon nouvo kòd, yon kòd kote ke ou kapab fè telefòn ZTE ou monte 4G LTE, kote ou kapab fè HTC ou monte 4G LTE. Byen sezi telefòn yo m ap di a wi, HTC, ZTE e lòt telefòn, men se pa Samsung, men se pa LG. Si w ta renmen wè kòd pou LG, pou Samsung, se abòne avèk chanèl la, epi kite kòmantè w, epi n ap fè sa pou ou, n ap fè w grenn pa grenn. Vin gade kòd sa k ap pèmèt telefòn ou monte 4G LTE. Anvan nou kòmanse, nou bezwen fè w konnen ke w ap ouvri data telefòn ou. Ouvri data telefòn ou la. La, ouvri data telefòn ou. Ouvri data telefòn ou. Ou wè monte 2G. Nou gen 2G, w ap wè ke entènèt la pa bon la, 2G. Sou YouTube. La, li pa vle moute. La, li pa moute. Kòman kòd sa sèvi? Paske chak kòd pase sou yon telefòn, se pa yon kòd inivèsèl. Li parèt inivèsèl, men non. Gen moun ki di kòd sa se yon kòd inivèsèl, men li pa inivèsèl. Kòd sa m ap montre w la, li pa inivèsèl. Nou pa nan vin bay manti. Se yon kòd ki pèmèt telefòn ZTE, HTC e telefòn ki sanble ak ZTE yo, ki sanble ak HTC yo, ki gon menm seri avè l, monte 4G LTE. Nan kote yo fè apèl la, ou konpoze trè fasil, se etwal, dyèz, etwal, dyèz, 46 36, dyèz, etwal, dyèz, etwal, epi tou moute la. Li tou ba w paramèt kache enfòmasyon. W ap wè nan phone enfòmasyon. Epi lè w rive la, li di w pou mete telefòn nan LTE oubyen UMTS Auto PRL. Epi lè w rive la, dabò, ou ka peze ti wonn pen tès la. Ou ka peze pou reboot li pou wè si l ap bon. Li ap bon, men w ap peze ti flèch la. E di kote w wè ti flèch la fè la pou fè. W ap peze li la. Epi lè w fin peze li, li ba w on pakèt bagay. Li ba w LTE, UMTS Auto. Bagay, men m t ap konseye w pran LTE only. W ap pran LTE only oubyen only, w ap wè. Epi n ap wè entènèt nou fèmen. Epi l ap remoute. Ou menm ki gon 2G sou telefòn ou pa janm ka soti. L ap moute. Bon, èske se verite? Èske li bon? Wi, li bon. Al sou YouTube pou nou wè èske kòd la bon vre. Paske nou pa anvi bay manti la. Èske kòd la bon? Ok, wè la. La, kòd la sanse bon. Bon, men li. 4G m te 2G. Li pa t moute non talè. Ok. Nou ka klike sou sa m wè. Bich la k ap pete zen, nou ka klike sou li. Ok, se pa videyo m te vin gade. Kounye a, men, si yon moun rele m, li p ap twouve m. Men kòman m ka fè sa? Si yon moun rele m, li p ap twouve m. M ap peze menm bouton dapèl la. N ap fè menm kòd la ankò, etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz, etwal, dyèz. Epi nou tou fè etwal, depi nou peze etwal l ap tou moute. Kounye a lè li fin moute, men li kache a moute, li ban m li konsa. M ap ale nan menm LTE only an, m ap retire nan LTE only la paske fò m mete anvan sou LTE only. Kounye a m pral mete l sou LTE CDMA Auto oubyen m mete sou LTE CDMA UMTS Auto. Èske nou wè men li? Sa, n ap mete sou li. Epi n ap fin mete l, l ap tonbe, l ap remoute 4G LTE ankò. Men, dabò fò mete 4G LTE a anvan, si w pa mete l, l ap tonbe. Men only la. Epi w ap peze l. Ou wè sa k pase? Li sou LTE CDMA UMTS Auto. Se di 4G LTE. 4 G, 3 G, ou 3 se pou lòt 2. Li toujou moutre LTE. Bravo! Pou m moutre yon bagay, n ap mete sou mòd avyon, n ap rebay li pou nou wè èske l ap toujou LTE. Nou fèmen, mete sou mòd avyon. Ou wè li sou mòd avyon? N ap rete sou mòd avyon, èske LTE ap toujou rete? Wè, LTE a toujou rete. Sa vle di la, li fyab. Sa vle di ke ou pa bezwen kraze tèt ou pou moun k ap rele w. Depi moun nan rele w la, l ap toujou jwenn ou. Lè w gade videyo a, pa bliye ale sou chanèl nou ki se Frandjo Love. Abòne e pataje silteplè. Ou menm ki poko fè sa, fè sa silteplè.